Jodi a, m kwè l enpòtan pou te salye lemonn e nou pwofite moman sa a tou pou n salye pèp ayisyen an. Tout moun te konnen Konsèy Elektoral nan peyi Venezyela te envite nou menm ane sa a pou nou te kapab vin obsève eleksyon yo. Chak ane, yo envite yon pèsonalite. Plis pase 10 lane, se te ansyen prezidan Jimmy Carter ke yo te envite. Ane sa a, s on onè pou se mwen menm yo envite e pèp ayisyen an te dakò pou m te prezan isi a. Jan m te anonse l, nou te di depi yè lè eleksyon yo fini fò n bay yon bilan. Wi, jodi a, nou vizite minis afè etranjè Ekselans Félix, ki li menm te resevwa nou pou n te fè l pa de sa n te wè, de sa n te tande, de pwosesis elektoral la. Pou le moman, sa n te wè, nou te obsève yo, n ap rann li piblik pou lemonn antye kapab wè l, oubyen tande l, oubyen tou, pèp ayisyen an bezwen konnen sa k pase nan eleksyon nan peyi Venezyela, e lemonn tou ap tann kisa n ap di egzakteman. Nou te antre vandredi nan aprèmidi, ki te 19 novanm 2021. Nou te vizite anpil katye nan samdi ki te 20 novanm. Dimanch 21 novanm, nou pa t rete chita ni nan otèl ni nan biwo. Men, nou te vizite anpil sant de vòt kote nou te wè sitwayen yo ki t ap vote e nou te pale tou avèk anpil sitwayen, nou te gade kòman pwosesis elektoral lan t ap dewoule. Nou kwè e nou te wè nan eleksyon yo ki t ap fèt pou gouvènè, pou depite rejyonal oubyen lokal, sa n rele azèk lakay nou yo. E nou konnen tou, menm eleksyon sa yo t ap fèt pou majistra. Nou te wè kòman pwosesis elektoral lan t ap dewoule. Nou te wè te gen yon klima vrèman sekiritè ki te favorize moun yo avèk tout yo menm pou yo te kapab vote san pwoblèm. Nou te wè moun yo te vote ak kat yo nan men yo, kote avan menm yo al vote, yo prezante kat idantifikasyon yo, yo tcheke yo nan yon lis elektoral. Sa vle di, nou te wè kòman sistèm elektoral nan peyi isit mete moun yo an konfyans. Nou te wè tou sistèm vòt la fèt avèk anpil transparans. Nou te wè moun yo ki yo menm t ap mache tribò babò avèk kat yo pou yo te kapab al vote. Nou te wè chak biwo vòt yo se yon gwo egzanp wi pou lemonn, ni reprezantan pati ki sou pouvwa lan, ni reprezantan pati ki nan opozisyon yo, yo tout yo te prezan nan pwosesis vòt lan kote yo chak t ap defann enterè gwoup yo, enterè pati yo, men se te yon atmosfè ki te byen anpil pou toulede gwoup yo. Rezilta eleksyon yo, daprè chif ki genyen an fonksyon de moun ki enskri nan lis elektoral nan peyi Venezyela avèk sa ki vote, nou te wè te gen plis pase 41 pousan moun ki te al vote. E kòm rezilta, pati PSUV lan, nou vle pale pati ansyen prezidan Chavez lan avèk alye l, yo genyen 20 nan gwo rejyon ke nou konnen ki gen nan peyi Venezyela, e lòt gwoup yo, gwoup opozisyon yo, yo gen 3 rejyon ki fè 23 rejyon an total ki gen anndan peyi Venezyela. Nou te wè tou, jodi an, moun ki t ap vote swa pou depite sa n rele A 5 yo, eskize m, avèk majistra yo, jiska sèt prezant minit, Konsèy Elektoral lan, li poko pibliye moun ki pase nan eleksyon pou depite, depite lokal yo, avèk sa n rele majistra yo. M kwè se te vrèman on reyèl plezi. Jodi an, vè midi 1 è yo, nou te rankontre avèk minis afè etranjè peyi Venezyela pou n te ba yo on bilan de sa n te wè e nou te ba yo yon rapò ekri e nou bay Konsèy Elektoral isi an tou yon rapò ekri e pou le moman nou rann piblik sa nou wè nan pwosesis elektoral ki te dewoule nan peyi Venezyela. Nou vin dekouvri pwosesis elektoral ki gen isi an, machin elektoral lan, estrikti elektoral yo, yo pi òganize pase menm gwo peyi ke nou konnen nan mond lan. M kwè, an gwo, se sa n te wè, se sa n di, e m kwè lemonn, pa rapò konfyans Konsèy Elektoral la fè nou, li te envite nou, pou se nou menm ki vin di sa n te wè an gwo de pwosesis elektoral lan. Pou le moman, n ap prepare nou pou n tounen nan peyi nou, men ankò, nou remèsye Konsèy Elektoral lan ki yo menm te envite nou vin isi nan peyi Venezyela e gouvènman an tou ki te fasilite deplasman nou, swa machin, swa teleferik, se yon fason pou nou te kapab wè tout kote ki sa k ap pase egzakteman nan pwosesis elektoral lan e pou n di vrè, Konsèy Elektoral lan bay nou yon badj ki san limit pou n vizite tout kote, swa kote ki gen materyèl sansib, swa kote ki gen biwo, swa kote tou k ap fè kalkil nan pwosesis elektoral lan, sa vle di nan tout.